Bonjou, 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 kòman nou ye? Mwen salye nou, mwen swete ke tout moun anfòm. Alò, jodi a la, m ap fè ti videyo sa pou m montre nou. Alò, sa fè lontan nou pa wè m. Nou toujou la, n ap travay. Alò, jodi a n ap fè ti videyo sa pou nou montre w diferans ki genyen isit Brezil nan konstriksyon avèk Ayiti. Isit Brezil sèvi avèk tijolo. Sa w ap gade la, sa se tijolo. Ayiti nou sèvi avèk blòk. Sa a, se yon bagay yo fè avèk tè. Yon tè, yo pran tè a, yo moulen l epi yo gen yon ti pwodui yo mete ladan l. Apre sa, yo foure l nan yon founo. Menm jan anpil moun konnen fason yo konn ap bouyi ven kann Ayiti. Sa e nan yon founo yo fouye l, epi yo ba l dife, lè l fin kuit, yo retire l, yo mete l yon bò. Ayiti se diferan. Ayiti nou bezwen sab, nou bezwen siman pou nou prepare yon blòk. Men isi a depi w gen tè, ou ka fè matyè a travay pou w kapab fè tijolo. Men li vrèman diferan. Ayiti nou bezwen yon blòk 40 pou nou poze, men isi a, tijolo sa yo fèt 20. 20 kare. Men pou poze tijolo sa yo, yo vrèman konplike. Poukisa? Ou konnen yo piti anpil. Chak grenn ou mete, yo toujou gen tandans ap panche. Sa vle di depi ou poko gen abilite, w ap toujou wè tijolo a parèt enposib pou w poze. Men tandiske se yon bagay ki vrèman poze vrèman rapid e ou redi mwens tou, ou wè sa m di w la, paske se yon bagay ou kenbe avèk yon men. Pa egzanp, sa a, se yon tijolo, ou konprann? Se yon tijolo, ou kenbe tijolo a a yon men, epi ou prepare l. Pandan ou fin prepare l, tankou pa egzanp, sa la se yon tijolo m ap kole nan yon pano. Pano a gentan fin poze deja, ou konprann? Sa a se yon tiyo gaz, tiyo gaz pou ki distribiye nan tout kay la nèt. Ou konnen isi a yo pa sèvi avèk bwa, se recho a kouran. Epi sa a, yo rele sa yo moucheta. Se kòmsi se yon gwo panno ki la, kounye a la tiyo a la, yo bezwen bouche panno a, epi yo mete tiyo a, epi yo di w pou w bouche l. Sa a se kote vàn nan ye a, sa w ap gade a la, sa se vàn nan. Sa se kote pou yo ouvè gaz la, sa se kote pou yo fèmen. Ou te konprann? Kounye a la, yo bouke tijolo a ladan l, se yon fason pou yo mete l an sekirite. Pou timoun pa vin jwe ladan l, pou yon seri de bagay pa rive. Ou konnen se yon bagay ki vrèman frajil. Imedyatman yo fin prepare l la, w ap wè, yo pral mete yon kouvèti sou li. Kounye a la, yo pral kontwole kantite moun ki sou kay lan pou yo fonksyone sou li. Sa la li tou sou kontwòl. Sa vle di se yon bagay ki senp. La kounye a la, m prèske fin poze l la. M prèske fini. E isi a tou vrèman diferan. Wè, sa a se tijolo a m kase l la. Sa a se yon ti kòl. Yo rele sa yo agamasa. M panse ke Ayiti genyen l, men m pa t konn sèvi avè l lè m te Ayiti, m pa konn non l Ayiti. Yo ka rele l siman, men siman sa yo diferan. Sa a se mòtye, parèy mòtye Ayiti a. Men sab yo diferan. Sa e parèy mòtye Ayiti a, sab yo diferan. Kounye a la, wè li? M pral mete l anlè a la. Sa vle di m kòmanse, m poko fini. Wè? Wè? La a m fouye l la. Sa a, sa t fè yo kole l avèk kòl. Ou konnen sa deja yon pano. Menm lè yo met mòtye ladan l, mòtye a p ap kole. Yo etidye yon lòt estrateji, yo mete kòl ladan l. Insi ke kòd la fin tache nan mi an, li p ap dekole ankò. Wè, imedyatman m fini la, m ap toure bokal. M pral frape mòtye ladan l, m toure bokal mwen fini. Wè sa m di w la? Ayiti yo rele sa randisaj. Men isi a se reboko. Tú me entendeu? Sa. Ay montre nou diferans ki genyen ant Ayiti avèk Brezil. Si w vin isi a la, menm lè ke w te bòs, w ap bezwen pran yon ti tan pou w konprann sa k ap fèt la la. Paske sinon, w ap toujou nan pwoblèm. Paske sab la diferan, siman an diferan, kòl la diferan. Ou ka frape yon mòtye jodi a la, demen si Dye vini, ou poko ba, ou poko ka ba li sa yo rele dizimpena. Isi a se dizimpena, Ayiti se flòt. Ou ka pou ou ka flote l. Ou wè jan w wè m nan la, m gon mòtye ki gen 3 jou la. 3 jou m frape nan yon panno, l poko janm ka rale. Se sa m ap fin moute la, apre sa pou m ka ale travay nan lòt pati kote m ap travay la. Sa vle di, pou m ka montre w, ou menm ki se bòs mason. Chak kote w aprann metye, kèlkeswa kote w ye, w ap toujou travay ou, men w ap pran ti tan. Se te frè w Anbwaz, depi Brezil. M renmen nou anpil. Pa neglije aprann metye, paske metye bon. Dakò?